deranje lavi yo. Ok? E si w se yon moun ki nan sitiyasyon sa, si w se yon moun ki te gen yon ti pwoblèm e ki pa jere l, e ti pwoblèm sa vin yon gwo pwoblèm, m envite w kounye a la, e pa demen, e pa aprè demen non. Si w ap gade videyo sa, si w ap regade replay videyo sa, m envite w tape replay, konsa m ap konnen ke ou pa t gade live men w te gade replay lan. Donk si w ap gade videyo sa, nenpòt lè w ap gade l lan, m envite w nenpòt pwoblèm ke w ta genyen an, kòmanse jodi an. Ok, kòmanse jodi an. Fè le vide la, fè le vide la, e kòmanse pandan, pran 30 segonn sèlman pou fè sa. Jis gade ki bagay ki otou de ou menm. Ok, gade ki bagay ki otou de ou menm. Prete atansyon avèk ki pwochen refleksyon ke ou pral genyen. Epi gade pou wè jan refleksyon ap vini youn aprè lòt, youn aprè lòt, youn aprè lòt. Epi kòmanse di tèt ou fò w viv moman prezan an. Paske moman prezan se li menm ke w genyen, se li menm ki pou ou. E se li menm lè w kòmanse prete atansyon avèk li, se li menm k ap retire w nan pè, nan strès, nan rayisab sa w gen pou frè w lan, rayisab ou gen pou sè w lan. E renmen ke w pa renmen tèt ou. Paske si w pa renmen tèt ou, kòman w pral fè renmen moun? Si w pa ka apresye tèt ou, kòman w pral fè apresye moun? Si w gen pwoblèm ak tèt ou, ou fistre, ou fache. Wi, gen anpil rezon pou fistre, pou fache, petèt. Men, lè w renmen tèt ou, lè w ap viv nan moman prezan an, lè w pa konfonn, lè w pa konfonn lavi w avèk sitiyasyon lavi w. Pa bliye, lavi w ekselan, men sitiyasyon lavi w, wi, li ka bezwen chanje, wi, li ka bezwen amelyore. So, lè w pa konfonn bagay sa yo, li kòmanse fè w sòti nan somèy sa ke w te ye an, je klè a. Ok? Donk, se yon mesaj ki ekstrèmman enpòtan, pa kenbe l pou kont ou, pataje l avèk lòt moun. E èske m gen lòt mesaj enpòtan? Wi, paske mwen evalye ke nou ap viv nan yon anviwònman ki gen anpil challenge, ki gen anpil fistrasyon, kote moun yo enève, moun yo fache, moun yo, m pa konnen ankò. Donk, ou menm, pa ale, pa kontinye dòmi je klè. Ok, reveye w. E reveye w lan vle di reveye tèt ou anvan. Prete atansyon avèk anviwònman w, prete atansyon avèk lavi w, prete atansyon avèk konfonn pou pa dwe konfonn ou menm ki se machin nan, ki se chofè an, ok, ou menm ki se chofè an avèk kò w, anviwònman w, ann rele bagay sa yo, ann di kò w se ta machin sa ke w ap kondwi an. Ok, kòmanse reveye w, pwoblèm sa w ladann nan, kòmanse di tèt ou, ou te pran tan, pwoblèm sa w ladann nan, sa te pran w tan pou w rantre ladann. E jodi an, avèk egzèsis sa ke w ka kòmanse fè jodi an, ki se yon mesaj ekstrèmman, ekstrèmman enpòtan, ou ka sòti ladann kounya. Alò, sòti ladann kounya, se pa fizikman w ap sòti ladann kounya non, men la a, w ap kòmanse sòti ladann. E la a, se youn nan premye kote ou ka libere, e sesi nan nenpòt sitiyasyon pwoblèm ke w ta ye. Depi la a pa lib, deyò an p ap lib. E m pral di w yon bagay ke w ka pa dakò avèk mwen. Pa bliye, tout sa m ap di w yo, ou pa oblije dakò avèk mwen. Ou wè pwoblèm sa w ladann nan, dirèkteman ou endirèkteman, se ou k met tèt ou ladann. Petèt se ka yon bagay ke w te pè ki manifeste. Petèt se yon bagay ke w erite, ok, de anviwònman w, de fanmi w, de yon seri de sitiyasyon ke w leve. Dirèkteman, se pa ou ka met tèt ou ladann, men endirèkteman, ou ka met tèt ou ladann. Donk, si ou gen pouvwa sa, si w konprann pouvwa sa ke w genyen an pou reflechi epi pou fè le vide, ou pataje mesaj sa avèk lòt moun, epi prete atansyon avèk mesaj sa. Si w ap gade replay videyo sa, m envite w tape replay, konsa m ap konnen ou pa t ap gade live, men ou t ap gade replay lan. Ok? Donk, pataje mesaj sa, pataje videyo sa, e nou pral kòmanse rapidman. Alò, Ban m antre dirèkteman nan sijè a. Men tou dabò, m gade kiyès ki konekte. Si w konekte, fè m wè ke w konekte. Klike sou bouton sa. M toujou fè check lan. Se ekstrèmman enpòtan ke m fè l. Sa ap asire m ke nou konekte. Sa ap asire m ke nou tande m byen oubyen imaj lan byen. Si w fèk konekte, klike sou bouton sa. Sa ap montre m ke ou konekte, ke w tande m 5 sou 5. Epi, lè w fin fè m siy nan, m ap konnen ke w konekte, epi nou ap kòmanse. Fè m konnen kote w konekte tou. M konnen ke gen plizyè moun nan plizyè lòt peyi. So, si w pale kreyòl, se ekselan. Men sinon. Ok, ann kòmanse. Kisa mesaj sa ye? Mesaj sa se yon mesaj ki ekstrèmman, ekstrèmman enpòtan. E se sa k fè m envite w, ou menm k ap gade videyo sa, ki fèk konekte, Marlie, kòman w ye? M envite w, pa kenbe l pou kont ou, men pataje l avèk lòt moun. Ok, sa ekstrèmman enpòtan sa m pral di w la. Li lè, tande wi, li lè, li tan pou nan dòmi sa ke w ye an pou reveye w. Ok, li lè, li tan pou nan somèy sa ke w ye an, li lè, li tan pou reveye w. Paske w ap dòmi. Yè swa m te fè yon live, m t ap pale de yon bagay ki ekstrèmman, ekstrèmman enpòtan. E malerezman, sa ap rive anpil moun, sa ap rive anpil, anpil, anpil moun. M te pran yon analoji, m te di, ou wè, sa se kò w, epi sa se ou menm ki nan kò w. Epi m t ap eksplike yè swa kòman pou pa konfonn kò w ki se machin nan avèk ou menm ki se chofè a. Ok? E m prale nan menm sans lan avèk mesaj la ke m ap pataje avèk nou jodi a. Li lè li tan pou reveye w, li lè li tan pou sa w ap viv lan. Ok? Jan w ap viv lan, fason w ap reflechi a. Li lè li tan pou kòmanse poze tèt ou kesyon, èske se meyè fason an? Ok? Youn nan pi gwo, youn nan pi gwo bagay ke w ka genyen, ke ou menm ou gen kontwòl li. E malerezman, m ap wè anpil moun ap pale, fè bri, manifeste. Men youn nan pi gwo bagay ke w ka genyen nan vi w, e pou chèche gen kontwòl li, se moman prezan an. Se moman w ap viv kounya la. Ok? Malerezman, anpil moun nan dòmi, anpil moun yo nan yon letarji, ok? E refleksyon ke yo ap fè, sa y ap imajine, pè ke yo genyen, e malerezman anpil nan nou pè, ok? E anpil nan nou pè. E malerezman, anpil nan nou, nou ap viv dans le passé. Ok? E nou ap viv avèk yon pè, yon ensètitid de sa fiti la ap pote pou nou. Donk, lè w ap viv konsa, li pa bon. Lè w ap viv konsa, w ap dòmi, ou son moun k ap dòmi ak de je w louvri. Donk, li lè li tan pou kòmanse poze tèt ou yon seri de kesyon, e li lè li tan pou kòmanse reveye w. E youn nan meyè fason ou ka fè pou kòmanse reveye w, se lè ou kòmanse pran konsyans de moman prezan ke w ap viv kounye a la a. Ban m yon egzèsis pou fè. M pa konn si w branche, fè m wè ke w branche, klike sou sa a. Ok, klike sou bouton sa a. Ban m yon egzèsis pou fè kounye a. Si w ap gade replay videyo sa a, tape replay. Ok, men fè egzèsis sa a nenpòt lè w ap gade videyo sa a. Èske w gen kontwòl sa w pral panse, pwochen refleksyon w pral fè a? Ok, kisa l ye? Di m kisa l ye. Si w konn kisa l ye, bon m ba w 5 segonn pou di m sa l ye. Ok, ou pa gen kontwòl li. So, ou pa gen kontwòl li. Donk, gon seri de bagay k ap rive w, gade pou w wè respirasyon w, vi w, ok, gon seri de bagay k ap rive w, malerezman, ou pa prete atansyon avèk yo. E bagay sa yo k ap rive w lan se yon seri de bagay ki ekstwòdinè. Men nan, men sa k rive anpil moun ki nan dòmi, ki ap dòmi de je louvri. Yo konfonn sitiyasyon lavi yo avèk vi ke yo genyen, lavi ke yo genyen. Ok? Donk, mesaj enpòtan ke m gen pou ou jodi a, se pa konfonn sitiyasyon Lavi w avèk lavi w. Se de bagay totalman, totalman diferan. Donk, se ekstrèmman, ekstrèmman, ekstrèmman enpòtan ke nou pa konfonn de bagay sa yo. E si w se yon moun, malerezman, ki nan pwoblèm, e dèfwa, pwoblèm, si w pa rann ou kont, li konn ede w, li konn ede w grandi, li konn ede w aprann, li konn ede w mont ale pi wo, li konn ede w nan dòmi ke w ye a, pou kòmanse leve. Men malerezman, anpil moun, pwoblèm konn fè yo dòmi plis. Pwoblèm konn fè yo rantre nan plis pwoblèm. Pwoblèm konn fè yo rantre nan plis difikilte, plis bagay ki ap deranje lavi yo. Ok? E si w se yon moun ki nan sitiyasyon sa, si w se yon moun ki te gen yon ti pwoblèm e ki pa jere l, e ti pwoblèm sa vin yon gwo pwoblèm, m envite w kounye a la, e pa demen, e pa aprè demen non. Si w ap gade videyo sa, si w ap regade replay videyo sa, m envite w tape replay, konsa m ap konnen ke ou pa t gade l live, men w te gade replay lan. Donk si w ap gade videyo sa, nenpòt lè w ap gade l lan, m envite w nenpòt pwoblèm ke w ta genyen an, kòmanse jodi an. Ok, kòmanse jodi an. Fè le vide la, fè le vide la. E kòmanse pandan, pran 30 segonn sèlman pou fè sa. Jis gade ki bagay ki otou de ou menm. Ok, gade ki bagay ki otou de ou menm. Prete atansyon avèk ki pwochen refleksyon ke w pral genyen. Epi gade pou wè jan refleksyon ap vini youn aprè lòt, youn aprè lòt, youn aprè lòt. Epi kòmanse di tèt ou fò w viv moman prezan an. Paske moman prezan se li menm ke w genyen, se li menm ki pou ou. E se li menm lè w kòmanse prete atansyon avèk li, se li menm k ap retire w nan pè, nan strès, nan rayisab sa w gen pou frè w lan, rayisab ou gen pou sè w lan. E renmen ke w pa renmen tèt ou. Paske si w pa renmen tèt ou, kòman w pral fè renmen moun? Si w pa ka apresye tèt ou, kòman w pral fè apresye moun? Si w gen pwoblèm ak tèt ou, ou fistre, ou fache. Wi, gen anpil rezon pou fistre, pou fache, petèt. Men, lè w renmen tèt ou, lè w ap viv nan moman prezan, lè w pa konfonn, lè w pa konfonn lavi w avèk sitiyasyon lavi w. Pa bliye, lavi w ekselan, men sitiyasyon lavi w, wi, li ka bezwen chanje, wi, li ka bezwen amelyore. So, lè w pa konfonn bagay sa yo, li kòmanse fè w sòti nan somèy sa ke w te ye an, je klè an. Ok? Donk, se yon mesaj ki ekstrèmman enpòtan, pa kenbe l pou kont ou, pataje l avèk lòt moun. E èske m gen lòt mesaj enpòtan? Wi, paske mwen evalye ke nou ap viv nan yon anviwònman ki gen anpil challenge, ki gen anpil fistrasyon, kote moun yo enève, moun yo fache, moun yo, m pa konnen ankò. Donk, ou menm, pa ale, pa kontinye dòmi je klè. Ok, reveye w. E reveye w lan vle di reveye tèt ou anvan. Prete atansyon avèk anviwònman w, prete atansyon avèk lavi w, prete atansyon avèk konfonn pou pa dwe konfonn ou menm ki se machin nan, ki se chofè an, ok, ou menm ki se chofè an avèk kò w, anviwònman w, ann rele bagay sa yo, ann di kò w se ta machin sa ke w ap kondwi an. Ok, kòmanse reveye w, pwoblèm sa w ladann nan, kòmanse di tèt ou, ou te pran tan, pwoblèm sa w ladann nan, sa te pran w tan pou w rantre ladann. E jodi an, avèk egzèsis sa ke w ka kòmanse fè jodi an, ki se yon mesaj ekstrèmman, ekstrèmman enpòtan, ou ka sòti ladann kounya. Alò, sòti ladann kounya, se pa fizikman w ap sòti ladann kounya non, men la a, w ap kòmanse sòti ladann. E la a, se youn nan premye kote ou ka libere, e sesi nan nenpòt sitiyasyon pwoblèm ke w ta ye. Depi la a pa lib, deyò an p ap lib. E m pral di w yon bagay ke w ka pa dakò avèk mwen. Pa bliye, tout sa m ap di w yo, ou pa oblije dakò avèk mwen. Ou wè pwoblèm sa w ladann nan, dirèkteman ou endirèkteman, se ou k met tèt ou ladann. Petèt se ka yon bagay ke w te pè ki manifeste. Petèt se yon bagay ke w erite, ok, de anviwònman w, de fanmi w, de yon seri de sitiyasyon ke w leve. Dirèkteman, se pa ou ka met tèt ou ladan l, men endirèkteman, ou ka met tèt ou ladan l. Donk, si w gen pouvwa sa, si w konprann, si w konprann pouvwa sa ke w genyen an pou reflechi, epi pou fè le vide, oubyen pou sispann viv dans le passé, e sispann enkyete w pou fiti lan, e pou konnen pou viv au présent, si w konnen sekrè sa. Si w konnen sekrè sa ki se sa w ap panse, ke bon bagay, ke move bagay, w ap atire l vè ou menm. Donk, w ap kòmanse jodi an, kounye a, libere tèt ou nan pwoblèm sa ke w ye an. Ok? Donk, pa kenbe mesaj sa pou kont ou, pataje l avèk lòt moun. Non m se Johnny Omelus. Mwen kontan konekte ansanm avèk ou. Mwen salye tout moun ki te branche yo. Si w fèk konekte, si w fèk branche, m envite w replay videyo sa. Ok? Pataje l avèk yon zanmi w ke w konnen. Pataje l avèk plizyè zanmi w ke w konnen ki nan pwoblèm. E plizyè nan nou nan pwoblèm. E jodi an, ou mèt kwè m, si w pataje l, non sèlman l ap ede w, men l ap ede lòt moun tou. E pa bliye, si w se yon moun ki ta nan pwoblèm, ki ta gen anpil, anpil difikilte, e menm si, jan m toujou di l, ou ta pèdi tout sa w genyen, tout moun ke w konnen ta abandone w, si w toujou gen lavi, ou toujou gen rèv ou yo. E rèv ou yo, menm si yo ta pi ekstwòdinè, pi enposib ke jan w ta panse l. E ban m ba w, gade lemonn, gade anviwònman w, w ap wè tout se bagay ki ekstwòdinè, tout se bagay ki enposib. Men yo fèt. Paske gon moun, gon lè, travay sa l te kòmanse fè l la, e l te kwè sa k la ka materyalize. E tout sa k la ke w ap gade yo, se la yo te ye epi yo materyalize. Donk rèv sa w genyen an, pa bliye, si w toujou gen lavi, ou toujou gen rèv ou yo. E si w toujou gen rèv ou yo, li pa janm twò ta pou rekòmanse a zewo. Non m se Johnny Omelus, m te kontan ansanm avèk ou. M ba w randevou pou yon lòt live. Pataje videyo sa, epi n ap repale yon pwochèn fwa. Babay.